Si gon moun ki pou pran nouvèl li se mwen. Nou. M se Louna. Daphnah. Wi, e kisa w ye pou Dave? Daph, non, ann ale. Ey, shawty m pale w. Kòman? Shawty? So, eskize, si m rele w shawty. So, se konsa m pale. Ok. So, yon ti enfòmasyon m bezwen de Bibi. So, m se kolonn Bibi, bon kolonn Bibi. So, m aprann ke l fè aksidan. Men moun ki di m li fè aksidan, se yon zanmi m li ye, men nan telefòn li. So, m konnen w te renmen avèk Bibi. Ou ka ban m plis enfòmasyon de Bibi? Wi, Bibi te fè aksidan vrèman wi. Men pou le moman l fè gran mye gras a Dye. Pa rapò avèk jan l te ye an, li pa menm jan ankò. Li fè gran mye. Ah ebyen ok cheri. Eskize si m di w shawty, so mwen pa renmen ekspresyon an. Ok, no problem. Men pa gen pwoblèm. N a pale. N a pale. N a pale yon lòt fwa. Ok, bye bye. Misyon an kòmanse ap akonpli. Oh, e Lyon wi. Yo, chanpyon! Yo, Joey! Sa k gen la? Sa k gen la? Ah, bagay yo kòmanse ap byen mache, papa. Ah, pale avè m, monchè. Ou pa bezwen fè tout bagay sa yo. Di m sa k genyen, vin dirèk, monchè. Yeah, m aprann ke misye fè gran mye wi. Sa w di m la? Oh oh! Ay di la, fò w met pye w nan dlo la, wi. Talè baz, talè. E m ap rele w talè. Ban m jere yon apèl la. Ban m yon ti tan wi. Enben oke, enben oke. M ap ba w plis enfòmasyon de misye. Enben oke frè m. Gadon kaka. Kòmsi dat m ap rele w la se kounye a w deside dekwoche telefòn ou? Ya, kijan w ye? Ah, ok, ok, ban m di w sa m ap di w lan. M te vle fè w konnen ke w manke m anpil e m poukont mwen lakay lan. M konn sa w, ya, vwala. Ou konprann mwen rapid. M te vle w vin pase, m pa konnen kèk jou ansanm avè m. Epi dans yo manke m. Dakò. Epi m gen bagay serye pou m di w tou. Apwopo de moun ou konnen an. Non, e pa Bibi. Joy. Ya m ap tann ou. Non men. Bye bye. Ya. Yo, sa k gen la men? Sa k pase men? Yo, ban m di w men, apa m ba w fè yon misyon men, epi w voye bouda w nan misyon an men, sa sa vle di men? Monchè, ban m di w men, wè misyon ou te ban m fè a men, monchè anyen pa tonbe frè m. Yo, ban m di w men, m aprann Bibi pa mouri men. M voye w fè yon misyon pou touye nèg la epi lè fini e sa w fè men. Men talè men, m just di w yon bagay men w ap moute, sa k pase w? A ou chawa monchè. M ba w lajan, m di w elimine yon nèg, epi lè fini men nèg la al lopital men. Ki bagay lopital sa? Se lanmò m bezwen, se pa anba tè m voye w jere men. Sa k pase menm madanm? Konsènan lopital la, w t al wè Bibi, kòman l ye? Bagay yo konplike. Pandan m ap fè prese pou m ale lopital lan ansanm avèk Dave, mwen kwaze avèk yon demwazèl. Sa k pase? Bagay pou m ta kriye, m oblije ri, sensèman. Mwen mande kiyès demwazèl lan ye, se lè sa a li prezante m li, li di m li se Louna. M pa konprann bagay sa menm, m flou. Eksplike m pi byen, sa k pase menm lopital la menm? Ok. Sèl regrè ke m genyen, m santi m antre an ven. Sa m te swete an pa pase. Patnè a w te di m pou m te tchwe a, pa vre? Èske se li menm ki t ap kondwi? Ou pa konnen, pa vre? Ou pa konnen. Ok. Èske w te presize moun ki t ap kondwi a menm? Zanmi, ban m di w yon grenn bagay. Ou wè lè m ap fè yon bagay, m toujou plase tèt mwen sou zepòl mwen frè m pou m fè l. Zanmi m, pa gen pyès pwoblèm. Se vre ou ban m fè yon misyon, dayè m ap toujou jere sa. Zanmi, ban m di w yon bagay, afè bagay tèt cho w ap fè a, w ap fè tèt cho, sa yo pa fè m mache menn. Sa yo pa fè m mache menn. Yo pran san w epi n ap fè bagay la. Dayè, sa toujou la, n ap fè l frè m. Enben oke menn, jere sa papa. Papa, erè sa pa ban mwen l ankò tande papa. Enben oke, pa gen chalè, mwen, ann di nan de twa jou ban m repons ou menn. Yo pa panike, tout bagay sou kont, tout bagay sou kontwòl frè m, tout bagay sou kontwòl. Alèz. Ban m di w, ou pa antre an ven. Oke? Bibi se premye mennaj ou. E ou menm tou se premye mennaj Bibi. Si ke, epi tou ban m di w, ou te sòti ou pa t menm di Bibi. Ou fè 5 an deyò. Imajine w 5 an pa 5 jou. Sa vle di w te panse Bibi t ap rete konsa kòm gason, li t ap rete konsa li pa gon lòt fi, pandansetan li pa janm tande w, li pa janm wè w. Hein? Ou panse sa t ap pase konsa? E sa w te met nan tèt ou, sa w te panse menm? Mwen konnen ke m fè 5 an deyò san ke li pa t okouran. Men Bibi konnen ke m renmen l. Franchman, m genlè p ap ka rete, m ap oblije retounen. Paske se pa t konsa m te vle. Ban m mete m nan plas ou. Ou wè mwen menm, si se mwen menm ki t avèk Bibi sa pase nan relasyon pa m mwen menm, ou konn sa m t ap fè? M pa ta prale. Imedyatman nèg la e pou mwen l ye, tout, menm si m te fè dizan deyò, tout fanm li genyen depi m parèt nèg mwen e pou mwen l ye, m pran nèg mwen. Ok, m ap travay pou m pran nèg mwen. E menm si sa ta rive l pa ta vin renmen m ankò, m ap fè, m ap fè de bagay ke m potko janm fè ansanm avè l pou m pran nèg mwen bak. Paske se nèg mwen li ye. Se nèg vi m li ye, ok. Ou menm, ou konn sa pou fè? W ap jis itilize yon fason, m pa konn kijan w pral itilize yon fason paske se ou k abitye a nèg ou, pou w pran nèg ou bak. Ok? Kesyon Louna, Louna, Louna sa m tande a la, pa mete l nan tèt ou pou kraze relasyon nou genyen, w ap goumen pou li depi lontan. Dakò ma chérie? Epi tou, se Bibi k pèdi w. Bibi k premye mennaj ou. E fanm ou ye! Oh, ou pa ka ap ret on kote, ou chita w ap plenyen, w ap kriye pou on gason pandansetan, ou konnen nèg la renmen w e ou menm ou renmen l tou. Hein? W ap jis, w ap jis pran nèg ou, epi tou limena Pòtoprens sa yo, tan yo gen kran. Tan yo gen kran. Li ka kanpe l bat ou sou tèt nèg ou a ankò wi. Antouka ma chérie, konsèy sa m ba ou a, m swete w pran l e w aplike l. Ok bebe? M ap jere sa ok. Dakò. Alo Kòman w ye la cheri? M anfòm. Ban m di w non, e konsènan biyè a, m pa achte biyè davyon pou tounen non, ou konn sa? Non, se paske e mwen menm m ap vini pou m vin jwenn ou. Ya, m t ap fè sa pito. Paske distans sa tou, m t ap fè yon jan pou m fè, pou m fè yon rezèvasyon pou ou nan yon otèl. Ou t ap fè yon mwa ladan, ann di yon mwa. Paske apre sa m t ap vini mwen menm. Wè. Epi apre sa, m t ap, nou t ap fè yon jan pou nou, pou nou achte yon apatman, yon fason pou nou te ka rete. M panse l t ap pi senp tou. Sa w panse? M ap rele w talè. Oh, dezole, eskize m, m pa t konn si te gen moun nan machin nan non. Ou ka ban m yon ti tan silvouplè? Non, m gentan deranje w deja. Silvouplè, de, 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 de. Non, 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 m p ap kapab. Oh, cheri, kote w prale w ap kouri konsa? Men m sot deranje w la. Mwen k di w deranje m? Men li jenan. Sa k fè w di l jenan? Ou serye? Pou m ap ranje kò m, pou w ap gade m, li pa jenan? Non, men w ap ranje kò w. Bon, m te ka menm di w m pa wè sa l. Mèsi, papa. Ou pa wè l? M pa wè l, non. Eskize m wi, m ka prezante m? Non. Si sa pa deranje w. Non, non. Ou pa vle konn kòman m rele? Non. Poukisa? Bon, m sot konsa, on fason ke w ap. Non, men m di w sa pa deranje m. Mwen l deranje m. Please, kite m prezante m. Non, li deranje m. Silvouplè. Non, m ka ale, paske fòk m ale paske m gen bezwen. Poukisa w oblije ale? Bon, ou fè m byen la. Ah bon? Mwen w deranje m. Ban m di w yon bagay. Pa di m ou kite bagay bagay sa ap domine w toujou. Sa k plis ban m pwoblèm nan istwa lan, sè ke m pa ka al wè Bibi. Sa k fè w pa ka al wè Bibi? Paske mennaj li la 7 sur 7 men. Mennaj Bibi la e ou sa ye pou Bibi? Ou te gentan konnen tout bagay deja. Erè lan te gentan sot nan mwen. Tout sa k vini m oblije asime responsablite m. Ebyen. Epi w ap kite bagay sa tèlman ap domine w. M gen enpresyon menm manje w pa manje. Gade ti figi w. Figi w ale. Ebyen, m oblije, paske se akoz de mwen ki fè tout bagay sa yo rive, ou konn sa? Bon w konn sa deja, epi w kite l ap domine w ankò, sa k pase? Kisa ou vle m fè pou ou pandansetan chak bagay ou genyen m ba w konsèy, m pale avè w ou pa janm tande. Kisa w vle m fè pou ou menm ojis? Ou mèt kite sa just. Kòman sa? Pou m kite w nan eta w ye a? Ebyen, pa gen lechwa non, ou oblije aksepte m jan m ye an. Ebyen fò w rele sou kò w sè m, fò w rele sou kò w. Mennaj ou, mennaj Louna, ou di jan w te di a, se ou menm ki pou, ki pou bat pou pran mari w. Ou pa ka kite nèg la, ou pa ka kite nèg la pou yon fanm li fenk jwenn, ou menm ou fè tout tan avè l. M te fè yon erè deja. Ou te fè yon erè, men ou ka repare l. Bon, kòm ou pa vle m prezante m, mwen menm mwen se Joe. Men ok Joe. E ou menm kòman w rele? Asou. Asou. Mwen se yon bagay ki trè fasil pou konnen m pou m konnen w. Anben ok, ou konnen m, mwen konnen w, dakò. Wi men, fon ti ret la toujou. Non! Ou fè m byen, ou konn sa? Non. Asou. Si sa pap deranje w, ou ka ban m nimewo telefòn ou silvouplè? Ok. Pou m kite sa, an ba w. Mèsi. Mèsi, Kasou. Bonswa. Bonswa. Sa va? Byen fòm ou ye? Anfòm, bonswa. Sa k pase? So, m anfòm. So, m pase lakay ou, m pa jwenn ou, m panse ke m ka nan baz ou, m tcheke w. M t ap pale avèk zanmi m nan la. Se sa m wè. An pasan, Tcheko, m pase la pou, ou konnen, m fè tout jou avèk Bibi nan lopital la, avèk lòt demwazèl lan, epi mwen m pa janm tande. Ou konnen pwoblèm nan se ke lòt demwazèl lan toujou la, se l'une des raisons fè m pa ka al lopital lan. Men kòman sa ke ou konnen Bibi bon pou li ye? Jan bagay yo, jan bagay yo reprezante la, m oblije mete kò m aleka, ou wè sa? Ok, se vre dènyèman ke m t avè w la, epi m t a demwazèl lan. Men pa fòt mwen, m te prese. Pa gen lechwa, m oblije ap tann. Men m vin di w la, se pou m t al wè misye jodi. Pou m ka wè l jodi a. E m panse m pa gen tan ankò. M gen randevou a misye a midi. Ok, so m ap fin pale a zanmi m nan epi m ap vin pran w. Men ok, m ap tann ou devan. M kontan wè w. Mwen menm tou. M ale wi. Oh kòman sa randevou a Bibi? Bon Bibi enkonsyan, Bibi pa ka pale, kòman sa? Sûrement tèt Dave tou ale ansanm avèk Bibi. Kòman l tou al nan tèt Bibi? Paske m pa konnen sa l ap di an. An pasan, si tèt li ale genlè l al nan tèt mwen tou, m byen renmen bèl ti gason. De kisa w ap pale? De Dave? Ou seryez? Byen sûr. Kisa w gentan anvi fè la menm? Kisa m anvi fè? Ou pa wè kisa m anvi fè? Pou pwoblèm m gen nan kò m la, pa di m sa m panse a e sa. Sa w panse a se sa. E vre? Wi. Wè, degaje w, mwen m ale. Kòman sa? Pa gen tan pou bagay sa yo, Jason. gen randevou avèk mesye Joe Rosier. Oh, ok. Ou mèt chita, m pral jere sa pou ou. Oh, donk li poko la? Ah, non, li pral rive wi. M al eseye gade èske l gentan rive, paske l te gen pou l rive la, l pral rive kounya. Ban m al gade pou mwen sa. Ok. Ok, m ap jere sa pou ou. Ou mèt chita. Mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Men franchman ou twò pasyan. Premye fwa m jwenn yon moun ki pasyan konsa. Malgre m fè w soufri, malgre ou just ap ankese. Just. Yeah, so m panse ke sa tou natirèl lakay mwen paske depi lontan m pasyan. Se youn. Oh, m gen yon bagay pou di w e se ase serye. Atan, atan, atan. M pa kwè aprè tout tan sa nou fin pase ansanm yo, ap pase ti, epi kounya pou. Just tande. E m poko reyèlman kite avèk Joe. Anfèt, li poko okouran ke m kite avè l. Yeah. Pa kouri fache kounya, tande sa m pral di w. Se paske mwen bezwen prèv de sa ou te di m yo. Donk, jiskaprezan ou pa kwè m? Kèt. Kite m pale. Sa m di w? M pa di w ke m pa kwè w. M di w mwen bezwen prèv pou mwen bay papa m pou m ka fè l peye sa. On moun pa ka jwe avè m konsa, just ap itilize m konsa epi m pa fè l peye sa. Ou t ap aksepte sa ou menm? Bon, nòmalman, m panse ke se paske m pa vle l ki fè m di w, ki fè m mete w okouran. Ok, la, m kite avè l, se, li pa, li just pa konnen ke m kite avè l, men m kite avè l, sa avè w mwen ye la kounya. Ou ka toujou la lè ou pa la, ou ka toujou la lespri w pa la. Espri m avè w li ye. Non, m serye. Baby, ah, m pa wè poukisa w fache pandan ke m esplike w sa k pase an. Ok, ou panse sa fè m byen? Ou toujou nan may mwen pandan ke pafwa m ka panse w avèk, kòmsi w ap panse avè m epi ou gen dwa avèk Joe, w ap pase de moman eksetera. Donk kisa w renmen nan tèt mwen? Sa k di w m ap kite l touche m? Han? Pa ri, pa. Poukisa w ri? Poukisa? Fò m ta jwenn Joe m ta bat l anpil. E se pou l ta avè w a de, pou l pa menm touche w. Ou pa konnen konbyen? Baby, di m. Ou pa konnen konbyen? Gade m. Yo, gade m. Baby. M renmen w. Ok? Se ou menm ki chwazi. E poukisa w pa mete Joe okouran de tout bagay? Mwen di w pou, yo! Mwen di w poukisa deja! E poukisa w pa fè l? Mwen bezwen prèv pou m enfòme papa m. Epi, epi m just lage l nan men papa, dosye a nan men papa m pou l jere sa. Donk papa w pral fè w degaje? Ou pa konnen kòman papa m pa nan kaka. Hein? M ap esplike w plan an pwochènman, men la kounya m just pa vle fache avè w. Just, dezole. Baby, non, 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 la m trè serye. Sorry. Ok. Ou konnen ke m renmen w anpil, pa vre? Aha. E sensèman m pa anvi kòmsi pataje w a pèsòn. Donk sa ap toujou ban m pwoblèm lè ke m avè w sitou epi w ap lonmen non Joe. M p ap fè l ankò. E m swete ke pwochèn fwa m ap gen pou m pale avè w, anfèt, de fas, dosye Joe sa ou fin avè l. Pwomi. Baz. Joe. Wi, alo. Mwen ap tann ou la, nou te gen randevou 9 è. Mwen vin la a 9 è 5. Oh, eskize m cheri paske m te gen yon bagay m t ap jere la konsènan kay la paske m te, ou konnen m pral bay pentire l. Epi? Bon, ou konnen si bòs yo ap deplase, nòmalman fòk m ta, fòk m la. Sa vle di m tèlman enpav ke ou pa t ka rele m davans pou di m ke ou p ap ka vini, ou nan. Bon, m panse tou nou ka gen dwa mete randevou a yon lòt lè. Sa w panse? Ya, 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 enhen. A men cheri, nou gen yon lòt randevou, oke? M p ap lage w an may. Ah, ou pa bezwen ap pale anpil konsa. Poukisa tout pale sa? Ou pale twòp, man. Ya, nou gen yon deal pou n fè. Enben oke, enben oke, pa gen pwoblèm. N a pale. E w pa pi cho pou w ale? Ya, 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 oke, babay. Babay. Enhen. Merde. Ok, m konprann jwèt w ap jwe a. Ok. N ap wè nan nou de a kiyès ki pi entelijan. Di moun nan bagay men n ap pale anpil. Fanm toujou renmen pale men.